Ou pa. Ou pa bon. E, kilè nou pral nan pwogram nan la, medam? Talè n prale. Ah, mwen menm, mwen m deja prepare m la, m alabi. Paske nou p ap kite konpa sa pase m menm. Mwen k prepare avan, wi. Gade yon konpa. Aswè a m ap koule tafi a nèt. Tèt chaje, medam. N ap bwè bwason nou e nou pral. N ap danse konpa. Wi. Sèlman, medam, sèl konsèy m ka ba nou, piga nou bwè pou n sou non. Piga, n ap bwè a kontwòl, tande. N ap pase tafya nou nèt. E pa mwen k sou la ye. Hein? E pa mwen k sou la ye. Nou p ap dekontwole tèt nou. Enben, ok. Nou p ap dekontwole tèt nou. N ap bwè. Enben, mwen abiye, wi, la. Ah, men n ap sòti, medam. Yeah. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Mwen m devan. Ebyen, dakò. Vini non, pa di ou va gen tan. Demen se pa pou pinga. Pa ka sipòte, pa ka sipòte ankò. Jezi, papa, men pitit mwen, aswè e dènyè lè mwen, m pa ka sipòte. Ooh, m pa ka sipòte ankò non pitit mwen. Soulaje nou. Si ou tande pawòl sa maten an, pa fè kè ou di, vin jwenn Jezi, vin jwenn Granmèt la. Pou kapab sove. Degaje w, paske lapli a pral tonbe, li pa ta bon pou lapli. Bondye, di yon mo pou mwen non, di yon mo pou mwen. Ooh, ooh, pitit mwen. M pa ka sipòte non. Ah. Oh, di, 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 w ap mande si pwogram nan te byen pase. Bagay nòmal, men. M gen yon ti blòdè, men. Misye byen kanpe atis. Anpil, wi. Men kote fanm yo poko sa. Sida deyò. Wi, a kondisyon, a kondisyon. M pa kache di w, men. Aswè a la, nou pral brase anndan vant pwogram nan. Gade, nou pa konn sa nou renmen. Menm, menm. Sa li twò fò non, baz. On jan m pandje men. Se si yo. M bay plezi men. Tanpri si w pa wè m ap nwaye, pòt la deja fèmen. Noye, noye, ouvri pòt la pou mwen, pòt la deja fèmen. Noye, noye, ouvri pòt la pou mwen, pòt la deja fèmen. Noye, noye, ouvri pòt la pou mwen. Noye, tanpri si w pa wè m ap nwaye. Eh, medam, m wè yon ti blòdè. Noye, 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 ouvri pòt la pou mwen, pòt la deja fèmen. Menm yo menm nan lendi yo la, madi yo la, jiska dimanch. Menm yo chita la, m ap tann yo la. Wè la, m tou aklere m nan tèt mwen la. Byen depoze. Pa bon bagay. Chita la ap pede pale sou pakèt nyans, ap vin pale nan tèt moun. On kesyon de levanjil. Sa k te levanjil? Sa k te levanjil? Yo enpoze moun dòmi nan lokalite a wi. Bonjou. Bonjou kòw. Kòman nou ye? Nou byen, ou menm? M wè n ap pran ti plèzi nou, pa vre? Wi, ou pa anvi pran ti plezi avè nou tou? N ap ba ou wi si w vle. Non, men al fè wout ou. Non, nou poko ka ale paske nou pote yon bòn nouvèl pou nou jodi a. Enben pi gwo nouvèl m genyen pita la nou gen yon pwogram rèd rèd. Mwen menm m ap envite nou pou nou aksèpte Jezi maten an. Nou pa gen pwoblèm. Paske Jezi sa m ap ofri nou an, se li menm ki te vin mouri pou nou, pou peche mwen menm ansanm avèk ou te kapab padone maten an. Ou e pa manti w bay. Se Jezi sa m ap ofri nou maten an. E san li menm, nou p ap gen lavi maten an. Amèn. Amèn. E nou pa gen pwoblèm non, nou pa gen pwoblèm non. N ap fè yon echanj, n ap fè yon echanj. Nou chita N ap pran pa l la, l ap pran pa nou an. Moun ap pede pale nan tèt nou, ap anseye nou levanjil. Ah, m di w n ap fè yon echanj avè l. Kisa k te genyen nan levanjil? N ap ba l pa nou an, n ap pran pa l la. Nou p ap ka pran pa w la, paske pa m nan se li menm ki pi bon. Jezi pa m nan, lè m malad, lè m grangou, lè m toutouni, se li ki ban m manje. Plezi m sot pran yè swa la, e li k te ban mwen l. Se nan Jezi ki gen plezi. Deyò a pa gen plezi. Deyò a pa gen plezi. De Jezi. M pa ka konprann sa k Jezi. Se nan Jezi ki gen lavi. Madanm, efase devan nou la. Ale, deplase. Ebyen, mèsi. Deplase, deplase, deplase. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Ou tou mache yon bèbè dèyè w la. Jezi. M pa konn sa k te Jezi. E medam, pou jan pwogram sa bon, pou jan n ap byen viv, pa okipe yo. Pou jan n ap pran plezi nou, jan n ap jwi, ou y ap pale de levanjil. M pa konn kisa k te levanjil. Yo vin preche levanjil. Mwen, bagay sa yo pa enterese m menm. Pa enterese m. Paske mwen menm se tafya m ap bwè. E sigarèt mwen m ap kraze. Bagay sa yo pa enterese m. Ooh, m pa ka sipòte ankò non pitit. Vin jwenn Jezi frè m yo. Nan Matye 11 vèsè 28, li di vin jwenn mwen nou tout ki. Oh Bondye, se pa dat m ap jete dlo, m ap mache kay gangan pou m jwenn yon solisyon pou manman m. Jodi a, jodi sa genlè e jou chans mwen. Hey madam. Bonjou demwazèl. Silvouplè, mwen ka ede w? M gen kèk jou la m ap soufri, m ap soufri avèk yon maladi. Tout kote m pase, m jete dlo, m pase kay gangan, m pa jwenn yon solisyon pou li. Kòman w ka fè al ba l yon priyè pou mwen? Depi ou aksepte, depi ou mande, w ap jwenn. Mennen nou lakay ou? Nou pa m pa ret twò lwen la non. Nou pa gen pwoblèm non, se pou sa nou la, mennen nou lakay ou. Anben nou mèt ann. Kote pitit mwen an? Kote pitit mwen an? Kote pitit mwen an? Kote pitit mwen an? Pa l sòti l kite m la? Men mwen wi manman. Oh, y ap bay kisa? Yo t ap kòmsi y ap priye pou moun ki malad nan priye. Oh, vini, vini non mezanmi. M mèt vini wi mezanmi. Vin priye pou mwen non. Vin priye pou mwen. Bonjou madam. Bonjou sè m yo. Kòman ou ye? Ah, m pa bon, m pa bon. M gen nenpòt 10 zan depi m ap soufri avèk pye mwen, m malad, m pa ka jwenn solisyon. M mache ka gangan, chak kote m pase yo di m bay kòb, m bay, m bay, m a pitit sa la. Pitit la ap bout avè m, pitit la pa gen souf avè m, tout kote n ale. Ou aksepte Jezi deja madam? M poko, m poko, m poko, non m poko konn Jezi a non. Ou pa ta renmen aksepte l maten an? Wi, wi, m ap pran, m ap pran. Ou vle aksepte Jezi maten an? Wi, wi. Paske li di nan Matye 11 vèsè 28, Vini jwenn mwen, nou tout ki bouke, nou tout ki fatige, e nou va jwenn repo. Si w aksepte pran li maten an, nou deja pral priye ansanm avèk ou, madam. Wi, m ap pran l. Ban m men w, madam. Ban m men yo. Wi. Senyè Jezi. Senyè Jezi. Maten an. Maten an. Mwen aksepte. Mwen aksepte. Pou w antre lakay mwen. Pou w antre lakay mwen. Mwen gen lontan depi mwen deyò a. Mwen gen lontan depi mwen deyò a. Men jodi a. Men jodi a. Mwen ofri w lavi mwen. Mwen ofri w lavi mwen. Mwen ofri w kè mwen. Mwen ofri w kè mwen. Mwen ofri w tout mwen menm. Mwen ofri w tout mwen menm. Paske mwen reyalize. Paske mwen reyalize. Pa gen anyen deyò a. Pa gen anyen deyò a. Mwen pote lavi m ba ou. Mwen pote lavi m ba ou. Tanpri papa. Tanpri papa. M ap mande w. M ap mande w. Pou geri mwen. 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 Lapè. L ap met kè ou an lòd. Se lafwa mwen gen nan Jezi a. Mwen priye Jezi, epi Jezi dakò pou volonte l fèt nan madam sa a, se sa k fè w wè li geri. Si w vin jwenn li, menm lafwa sa ke m gen nan Jezi a, w ap genyen l, lè w malad, w ap geri tou. Pa janm pale. Sa k pase w? Bon, non, m pa konprann anyen. Mwen ap pale yon kesyon de levanjil, konvèti, bagay sa yo pa enterese m menm. Sa vle di, medam, pou jan m byen avè nou sa, nou pral nan ti pwogram nou ansanm, n abiye nou byen chik. Enben, ann pran ansanm, bòs. Ann pran ansanm. Ki sa k levanjil? Medam, ta renmen nou pran nou, li bon wi. Ah, pou sa k pase devan yo lè w pa konvèti. Li bon pou mwen. Li bon pou mwen. Li bon pou mwen. Mwen gon ti chan mwen chante ou bon pou mwen. Tande byen, tande byen, medam, men sa m ap di nou. Dayè, li pi kaka kleren nan baz la. Medam, tande. Nou mèt pran. Nou mèt pran. Medam, tande. Èske nou, si se levanjil ki fè madanm nan mache? Wi, wi, wi. Bon, mwen. Ou pa konn konbyen kay dyab li pase? Ebyen, bon, nou mèt pran levanjil nou an la, se mwen m p ap konvèti. Ou pa nan levanjil. Medam, nou mèt pran, medam. Nou mèt aksepte. Nou mèt aksepte. Ann ban nou levanjil, tande. Sèlman kwè li sè ou la sove ou tou, Senyè Jezi. Senyè Jezi, mwen aksepte w maten an. M ap mande w pou chanje lavi m, pou ban m fòs, pou ban m fòs pou m ka fè wout la. Paske m konnen m p ap ka fè l poukont mwen. Si se mwen menm sèl, m ap rive nan wout. Madam, eskize wi madam, paske nou pa t konn kisa n t ap fè a. Nou vin mande w padon paske nou pa t konn sa. Bondye gentan padone w cheri. Bondye padone w. Bondye padone w. Mwen m pa konn kisa m ka fè. Moun ki tou plis teren nan baz la e te mwen. Kounye a pa gen baz ankò. Bondye padone w. Bondye gentan padone w. Bondye padone w tande cheri Bondye padone w. Ap mande w padon pou sa m te di w la. Byenvini Byenvini lakay Bondye. Gen anpil fèt k ap fèt nan syèl la. Ebyen, kòm nou konnen, m gentan konnen se pantalon sèlman nou te konn mete, se ti rad kale kò sa yo sèlman nou genyen. Ann al lakay mwen, pou m kapab ba nou rad, pou m kapab ba nou Bib, pou nou kapab al legliz. An nou ale lakay mwen. Sèvant Bondye, Bondye beni w. Nou ale, nou ale. Woy! Vant mwen ap kouve. Vant mwen ap kouve. Se sa k pase m konsa mesye? E nan pwogram mwen al nan dè avè zanmi m yo ban m maladi sa woy! Woy! Vant mwen ap kouve Bondye. Kè pese. Woy! Se pa nan pwogram mwen se nan dè a zanmi yo yo ban m maladi Bondye mal sa. Bondye pa ka sipòte nou, vant mwen ap kouve. Kè pese. Dyab yo ansanm avè m, y ap konvèti nanm mwen deyò a. Gade sa k rive m. Gade sa k rive m. Kiyès sa? Kiyès sa? M tande w ap soufri, madanm. Ah, sèvant Bondye. Pa dat m ap frape pòt la non, madanm. Sèvant Bondye, m a yon vant fè mal la, m a yon doulè la. Oh, depi kilè vant fè mal sa pran w? Depi yèswa, wi, depi yèswa. Oh. M te nan yon ti pwogram. Se pa ou m te wè nan pwogram, m te wè w, m te pase, m te wè w lè madanm nan t ap bay levanjil la? E te mwen menm, wi zanmi, e te mwen menm. Oh, madanm nan pa t ba w levanjil? Bon, li t ap anseye nou levanjil, bon, mwen m pa t pran nan bagay sa yo. Oh, ou konnen, ou te konnen m te malad. M te gen 10 an depi m ap soufri. Wi, m konnen w te malad. Epi madanm nan te ap bay levanjil, pitit mwen an te al chèche li, li te vini, kounye a m te asèpte depi lè a. M sou de pye men mwen. Levanjil sa genlè bon vre mesye. Ou wè sa m te konn ap di w la? Men medam yo t ansanm avè w, men tout medam yo vin konvèti. Nou fòse w ou pa vle. Kounye a la nan bwè ak zanmi w pran sa epi jwenn. Wi. E konsa lavi. An men kisa w deside la kounya? Ebyen. Nou vin wè ou men nou ap soufri, kisa w deside? Ebyen, sa m ap fè? Ou te malad nan pye, Wi, 10 ans men. Wi, men m ap mache men m pa sou beki ankò, o non de Jezi. Ou sou de pye w. M ap reziye m, m ap pran levanjil tou. Anben, al chèche madanm nan pou li. Al chèche madanm nan pou li. M pa konn si m a geri. Al chèche madanm nan pou li, pou l vin, pou madanm nan vin konvèti l, paske deyò a pa gen anyen. Ou pa t wè madanm nan? Madanm nan gen plis ke 2 semèn depi m tande l ap anonse levanjil. M te wè madanm nan, m t ansanm avè medam yo, vant la. Li t ansanm avè nou, medam? Wi, li t ansanm avè nou. Nou fòse l tout sa n di li pa vle. Kisa? Vant la. Medam yo t al pran levanjil, mwen m potko deside, vant la. O o! Anben sa w deside kounya a? Vant la, anben sa m deside, m ap pran levanjil. Vant la. Nou pral rele madam nan mwen. E bagay sou sa wi. Si w pat sou w tap sonje dam nan li te geri li te esplike nou sa. Wi nan bwè a zanmi men sa k rive w. Vant la. Men m pat konn si sa tap rive m. Vant la. M pat konn si sa tap rive m. Ebyen ann priye avè m. Vant la. Jezi sèl, Jezi sèl, Les ans s'en vont, cet ami m'est resté. Jésus seul, Jésus seul. Cet ami connaît mes alarmes, son amour guérit ma douleur. Sa main essuie et toutes mes larmes, et toutes mes larmes, doux Sauveur, doux Sauveur. Romains 8, verset 31. Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Dieu Tout-Puissant, Papa nou ki pi wo nan syèl la, nou prezante sèvant sa devan w, Senyè. Nou kòmande vant fè mal. Sòti! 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 Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Amen. Mwen menm, Senyè, mwen te malad. Amen. Mwen t ap soufri depi 10 an. Senyè, mwen geri dans le nom de Jésus. Se menm jan tou, Senyè, w ap geri dam sa, Senyè. Leve. Au nom de Jésus. Se gerizon au nom de Jésus. An nou kriye alelouya. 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 Viktwa o non de Jezi. Viktwa o non de Jezi. Madam, kòman w santi w? Tout sa ou te fè avan, ka fè yo jodi a, paske ou se Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Ou ka fè l, Senyè, ou ka fè l. Ou toujou fè l, ou toujou fè l, ou toujou la, ou toujou la. Nou beni non w, nou beni non w. Se ou sèl ki te ka fè sa, se ou menm sèl ki te ka fè sa. Kilès nou ye? Oh, gade yon gwo Bondye! Kilès mwen ye? M pap ka pa sèvi w, m pap ka pa adore w, m pap ka pa egzalte w, m pap ka pa glorifye non w, paske ou toujou la, nenpòt lè nou rele w, ou toujou la. Mèsi Senyè. Amen. Mande nou yon sèvis wi, silvouplè. M te konn fimen epi m te konn bwè. Paske m ta fyè m tou. Men pandan se tan mwen m rive nan yon nivo konsa, si pa rapò de pwogram nan bwa zanmi yo ban m maladi vant fè mal la, piske kounye a m vin aksepte Jezi, m ap mande pou yon sigarèt la epi yon estafya, bagay sa yo pa pou Jezi non. Bagay sa yo, yo pa pou ou ankò. Paske li di nan 2 Korentyen 5 vèsè 17, si yon moun ap viv nan Kris la, bagay lontan yo disparèt nèt, se bagay nèf ki pou pran plas yo nan lavi w kounye a. Ok madam ou ka leve ou mache lè ou ka chwazi nan nenpòt asanble Non gran, non ou al mache ou mache. Oh merveilleux Seigneur. Si w vle menm konte avè nou pa gen pwoblèm. Sa bouch ou di yo men ou toujou akonpli yo. Ebyen. Papa, ou te fè Abraham pwomès sa. Ou te di pou l konnen ke desandan li yo va asèvi nan yon peyi ki pap pou yo. Men apre 400 zan, yo va kite peyi a. E Senyè sa fè m konprann, menm jan ak pawòl sa ke ou te di Simeyon, ou te di Simeyon, ou pap mouri pou w pa wè Mesi a. Mwen gentan padone w, pase sa. Zanmi m, moun ki poko aksepte Bondye, pa kite moun yo pran egzanp lan nan videyo a sèlman. Mwen swete w pran sa kòm yon leson. Ou menm ki deyò a toujou, deyò a pa gen anyen. Deyò a pa gen anyen. Aksepte Bondye, aksepte Jezi kòm Sovè e Mèt ou. Epi, l ap fè anpil mirak nan lavi w. Mèsi avèk ou menm ki gade videyo sa, mwen swete ou pataje l avèk yon lòt zanmi osi. Mwen swete Bondye fè yon mirak nan lavi w kounye a la menm, dèske ou pral pataje l avèk yon zanmi w. Abraram, Bondye Izarak, Bondye Jakòb la. Sa bouch ou di yo, men w akonpli yo. Bondye Abraram, Bondye Izarak, Bondye Jakòb la. M adore.